Chris Mega yo. E ou konnen m se yon sipè branche emisyon Non, sa m konnen, m konnen, m konnen. Hyacinthe, senatè, bonswa. Bonswa, Bob C. Bon, ou wè menm non an m te bliye, se Bob C a m tèlman konnen. Ah wi, wi, souvan vrèman, Bob C ap pran desi de Robiette Céline an. E sa se youn nan rezon ki fè m pa t rejwenn ou an 2006, Robert, Robert Céline, e Sorel Jacinthe pale de defansè, de moun k ap defann mesye, anfèt, mesye dam ki pran lajan yo. Lè l pale de defans lan, mwen m panse avè m li t ap pale, paske sa te enpòtan pou mwen. E pandan l ap pale de defansè, li fè alizyon avèk ou. M si w ke w t ap tande l. Wi, mwen tande, mwen tande. Li pa pale avè w e li pa pale avè m non plis. E li di yon bagay ki vre, paske youn nan kote ke m te fè refleksyon an maten an. Non, fè yon ti segonn. Sorel Jacinthe, fè yon ti segonn. Wi, n ap koute w, Céline. Dakò. Refleksyon ke m te fè, li di ke m fè alizyon avèk emisyon Ranmase an, se an fonksyon de entèvansyon senatè lan te fè, mwen te di ke la discrétion est une prudence et l'indiscrétion est une imprudence, lè l di ke direktè lapolis la fèk sot konplote pou yo voye 2 polisye vin fè masak nan Sena de la Repiblik la. Mwen di otomatikman li fè yon deklarasyon konsa, epi pa gen masak ki fèt, yo kapab lye deklarasyon sa avèk revelasyon ke l fè sou 100 000 dola ameriken an. Paske si 2 deklarasyon sa yo, youn fos, li kapab jwe sou lòt lan, kapab kreye de dout. E mwen p ap janm antre nan okenn angajman ap pran pwosè pou de kowonpi o nivo di Bisantenè a. Se lekontrè ki m'aurait étonné, Guerrier Henry, ou konnen batay ke m ap mennen nan sosyete an, angajman ke m pran, m toujou prè pou m asime tout responsabilite m. Pwobableman, li ka gen rezon, referans ke m te fè an kapab malveni, men an menm tan tou, de deklarasyon ke l fè youn dèyè lòt yo, lè youn vin pa vrè, li ka fè efè sou premye a. E sa k fè m te di ke gen de zangi sou wòch, gen de dout. Donk, mwen panse ke senatè Sorel Hyacinthe otomatikman kenbe de prèv kòm sa, de agiman kòm sa, m kòmanse mwen menm pa kesyone tèt mwen. Poukisa reyinyon an te fèt kay senatè Gelin? Poukisa se 5 senatè sa yo ki te la? Ki si yo te la, poukisa se nan moman yo la a? Sorel Jacinthe talè, Sorel Jacinthe, kite l fini. Non, men ekout, gon mo m vle pote, fò ban m pote mo a, se yon dyalòg n ap fè. Wi, wi. Ou dakò avè m? Wi, wi. Wi, tande non, men pa bliye Sorel Jacinthe, dyalòg la, men gon moun k ap mennen l. Non, anvan m kite l kontinye, gon demi verite m ta renmen rektifye. Boukante lapawòl. Bob, se si w t ap tande deklarasyon m, m pa pral diskite sa avè w la a non, paske se pa sa ki an diskisyon. Kesyon direktè jeneral lapolis la. M pa di masak la ap fèt, mwen di laprès nasyonal e entènasyonal, le prezidan Kantav rele direktè de lapolis la. Li rele prezidan an pou l fè SWAT team vin la, n ap tann li. E si jamè sa fèt, donk pou lopinyon nasyonal la konnen. Non, e pa sa w te di, senatè. Senatè, e pa sa w te di. Senatè, e pa sa w te di. Nou pral woule son an. Non, Sorel Jacinthe, e pa sa w te di. N ap woule son an pou ou. Pase, pase, pase kasèt la. Non, n ap woule l kounya pou ou. N ap woule l kounya. N ap woule l kounya pou ou. Trè byen, trè byen. Nou pral woule l pou ou kounya paske e pa sa w te di. Dayè. Guerrier, m remèsye ou. M remèsye senatè. Non, sa, non. Non, non, Bob, se pa fè sa. Non, Bob ap pran demen maten. Non, wi, wi, m te rele pou m te sèlman di senatè Hyacinthe, e donk, nan lojik etik pwofesyon an, mwen prè pou m resevwa l lendi maten dans mon journal. Men ekoute, pandan m ap pale a, ou entèveni. Fò w rete tande repons. Wi, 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 mwen la, m ap swiv emisyon an, wi. M ap swiv emisyon an, wi. Ou pa ka salye, se mwen k t ap pale, m ba w entèveni. Ebyen, oken pwoblèm, oken pwoblèm. Sa w ap fè, Guerrier, w ap pase son an. Pa bliye, w ap pale avèk Sorel Jacinthe, un PDG de la radio et de la radio. Non, être un PDG de la radio, li pa, non, Sorel pa mete l nan, non, pa fè l konsa tou. E pa, non, tande, la, la pale de journalisme. Senatè Sorel Hyacinthe. E gade, se pa Hyacinthe, se Jacinthe, se Jacinthe. Jacinthe, Jacinthe, A C I N T H E. Ah, gade, ben, ben, malerezman, m pa t nan legliz lan jou batèm nan, w ap eskize m, senatè. Li pa t envite w. Men non an se yon non komen, donk se mwen ki pote non an. Donk mwen di w kouman l ekri. Ou dakò avè m? Dakò, men w ap dakò avè m tou, yo di Robert Céliné, ou pa t wè kiyès. Èske w vle tande m? Wi, m ap tande w. Donk maten an mwen di ke se yon defans ke w t ap pran pou senatè Cantave, se yon defans ke w t ap pran pou les 4 ou les 5 senatè, paske w al raple de bagay ki pa t gen anyen a vwa avèk ka sa a ke nou t ap trete a, avèk pwen sa a ke nou t ap trete a. Donk ou konnen an kominikasyon sa pa posib. Ou vle m ba w esplikasyon rapèl la? Ou konprann? Ou vle m reesplike w rezon rapèl la? Atann, atann, atann. An menm tan, ou wè, liy senatè Cantave fè a, se ou ankò ki di l, a w ap mal pase, senatè. W ap trè, trè mal pase. Donk la a, an kominikasyon, ou wè konbyen kontradiksyon, ou wè konbyen bege senatè a. Donk la a, ou menm an kominikasyon, ou kapab desele kote verite a ye. Donk, lan la nesesite kounye a pou w ta libere m de defans lan, pou w ta wè vre ke m pa t ap defann pèsòn. Ou t ap eseye defann lè 5. Paske si w te rete nan sijè a, si w pa t ekstrapole nan lòt sijè, donk lè sa. Bon, wi, bon, pe enpòt, men pe enpòt. Men sa m vle fè w konnen, rezon ki fè ke m te fè rapèl lan, se paske lè m tande ke ou anonse ke gen yon kò espesyalize nan lapolis nasyonal la ki pou vin desann nan palman an, ki pou vin fè yon masak sou anpil moun nan palman an. Mesye, n ap pale ansanm, mesye, n ap pale ansanm, kominikasyon pa bon. Enben, Robert Celine, mèsi anpil, mèsi. Bon travay. Senatè Sorel, n ap ansanm, n ap ansanm lendi maten, dakò, senatè? Pa de pwoblèm, bon, e, Bob, donk, Dakò, bonne soirée, mon frère. Bonne soirée à vous. Dakò, bye bye. Yeah. Ok. E, senatè, e, on demi segonn, ban mwen fè w tande deklarasyon w te fè a. Ban m fè w tande l. E, ann ale. Nou tande ke direktè Normil Rameau voye SWAT vin fè on masak anndan Sena. Radio Mega. Nou di misye a bon entendeur salut. Laprès nasyonal e entènasyonal tande. Mesye Cantave, le président, le président du Sénat ki te vin lakay mwen, ki te ofri m lajan. Premye minis lan ki te al kay Gelin avèk 500 000 dola ameriken lan men l. Li te bay Ketler 100 000 yè, li refize l, maten an l pran l. Li bay Jakito ki pa t. Jisteman, se sa n te bezwen fè w tande, Sorel Jacinthe, sa vle di ke. W ap w ap w ap w ap w ap w ap fè yon, kòman nou rele, yon editing, non? W ap fè yon sòt de, kòman w di sa? E pa yon flèk, m bliye ekspresyon an. Non, m ap fè w tande sa w te di a. Non, m pa renmen w pase l, paske w pa pran le tout. Ah, ok, le tout, men pa gen pwoblèm. Ann pran le tout, ann pran le tout, ann pran le tout, ann pran le tout. E ann pran le tou. Ann pran le tou pou ke nou kapab pèmèt ke tout moun tande l. N ap pran le tou. Vrèman le tou e pou nou kapab pèmèt ke tout moun tande l. Rete avèk mwen an liy, ok. Le tou. Le tou, ann ale. Nou tande ke direktè Normil Rameau voye SWAT vin. Anndan Sena. Nou di misye a bon entendeur salut. Nou tande ke direktè Normil Rameau voye SWAT vin fè on masak anndan Sena. Nou di misye a bon entendeur salut. Laprès nasyonal e entènasyonal tande. Mesye Cantave, le président, le président du Sénat ki te vin lakay mwen, ki te ofri m lajan. Premye minis lan ki te al kay Gelin avèk 500 000 dola ameriken lan men l. Li te bay Ketler 100 000 yè, li refize l, maten an l pran l. Li bay Jakito ki pa t la, l kenbe l, li ba li l maten an 100 000 dola ameriken. Li bay Gelin 100 000 dola ameriken. Dieudonne siyen pou 100 000 dola ameriken. Donk, Lilo, Dieudonne, Dieudonne, Dieudonne. Donk, nou di li, li menm avèk Normil Rameau, Prezidan Cantave avèk Normil Rameau, premye minis lan, yo voye SWAT vin fè on masak anndan Sena a. Donk, nou menm senatè, avèk tout popilasyon ki la a, n ap tann yo fè masak la. Sepandan, près nasyonal la, entènasyonal la konnen ke yo an wout pou yo vin fè masak la anndan Sena a. Boukante lapawòl. Vwala. Ou t ap tande? Alo? Wi, ou t ap tande? Byen si, m t ap tande. Vwala. Mwen di w, yo voye pou yo vin fè masak la, n ap tann yo. Sa vle di yo poko rive. N ap tann yo. Non, e men non se sa wi, paske ou te di se, ou di Rameau Nò, ou tande Rameau Normil voye. Mwen tande Rameau Normil, m tande prezidan Cantave, m tande prezidan de la Repiblik la, premye minis lan, pral ap voye vin fè yon masak, n ap tann yo. N ap. Non, men ou di SWAT deja nan wout pou vin fè masak la. Mwen di près nasyonal la, entènasyonal yo tande, pou lè yo vini. Tande yo salut. Donk sa vle di yo poko vini. Yo poko vini. Paske te gen yon premye ki te vini, yo te vin nan direksyon an, nou pale avè yo, nou fè yo ale. Apre sa, devan nou. SWAT ki te vini? SWAT? E SWAT ki te vini? Pardon? E SWAT ki te vini? Non, se pa t SWAT ki te vini, se UDMO ki te vini avan. Donk lè yo rive, nou di yo, nou pa gen pwoblèm, e yo konstate pa t gen pwoblèm. Se apre yo vin voye, li vin rele pou yo voye SWAT. Donk lan sans sa an kominikasyon, ou di l ou konnen, w ap tann yo. Donk yo poko vini. E de fèt yo pa t vini. Ok, men èske masak, èske objektif lan Cantave te rele pou vin tiye moun anndan, tiye senatè, tiye tout moun anndan, èske te gen sa? Ekoute, ekoute, nou sòm an kominikasyon. Ou se yon katolik, wi. Gen yon enfòmasyon ki pase, genyen yon ekip k ap vini, donk kisa yo ta pral vin fè anndan an, paske antre nou, gen anpil zam anndan an deja, gen senatè ki genyen polisye avè yo, gen lòt moun ki gen zam sou yo, donk lè sa a, kisa ki ta pral fèt? Se yon masak ki ta pral fèt. Se yon masak paske tout moun anndan an te gen zam. Donk kounye a lè w pral kontre l ou konn kouman kesyon an. Donk mwen di a bon antandè salut. Non, e moun ki te anvayi biwo Sena. Guerrier, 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 Guerrier. Guerrier. Bon, e mwen ki envite w fò m sibi, enhen. Yo pa vini. E m asime l. Yo pa vini, ok. Men yo pa t gen pou yo te vini tou, ok. Sa trè enpòtan. Non, ekout, se mwen k pou di w, paske prezidan an se kote m nan, li te fè kominikasyon an. Non, okontrè, maten an prezidan plenyen paske yo te di, men yo te mande l yon bann demach pou l te vini. Kounye a, ann al yon lòt bagay paske. Guerrier, m fè presizyon sa avè w, men ou wè kote ke ou pran, ou al fikse kesyon an, ou kite egzakteman sijè ke m t ap debat la. Men m pa gen pwoblèm, m eklèsi l. Lesansyèl, yo t ap vini an kominikasyon, kominikasyon an, nouvèl la, yo konte, ou pa gen prèv yo t ap vini. Yo pa vini, men yo te mande yo pou yo te vini. Ok, kounye a, 5 senatè sa yo ki pran lajan an, nou konsidere yo, jan w di l lan, se 2 konwonpi ke yo ye. Èske w dakò ke mesye dam sa yo se 2 konwonpi ke yo ye? Rele l jan w vle, men m kwè ke se des corrupteurs avec des corrompus. Non, moun ki resevwa lajan an se konwonpi. Se des corrompus yo ye. Wè, moun ki bay la se koriptè. Se des corrompus yo ye. Si w vle, se sa ou vle pwononse pou ou mèt anrejistre li, paske se yon emisyon ap fè. Wi, se des corrompus. Ok. Èske kounye a w pare pou w al chita bò kot konwonpi sa yo? E, Guerrier, ban m di w yon bagay. Yè, gen yon deba, gen yon seyans ki t ap fèt, premye moun ki te la, se nou lè 10 senatè. Se nou lè 10 senatè. Donk, la ankò, e se pa jodi a, tout se fait dans ce pays. Ou pa ka de lòt kote, de kote, w ap fè yon kritik, ou pa vle yon bagay, epi jodi a, w ap fè le contraire, non, w ap defann le contraire, non. Ou konprann? Anndan Sena, anndan Sena, ou konnen o nivo de la corruption, o nivo de la drogue, o nivo kontrebann, tout sa w konnen kòm vis, enben, ou jwenn li wi anndan kò a. Ou genyen dè diferans. Paske nou 29. M pa kwè se nou tout. Paske tout moun konn tout moun. Mwen, m gen 35 an. Donk, lafimen pa janm sot san dife. Ni Guerrier, m te prezidan, m te kestè. Donk, si Sorel se te yon konwonpi li te ye, li te konn pran kòb. M kwè ke wi, premye moun ki t ap sinyale l, ki t ap di l, se ta ou menm wi. Ban m tou mande w sa, ou poko janm pran lajan nan Sena a an tèm de vòt, an tèm de potven, poko janm gon bagay ki rive sou ou? Ah non, jamè. Menm nan dènye, menm nan dènye seyan la a? Jamè, ekout, nan dènye seyan an, m ta renmen w al, al E kesyon m poze w, ou tou la, tou reponn, m pa bezwen al chache bo la. Non, kite m reponn ou sou pawòl. Ann ale, ann ale, ann ale. Ou sou pawòl. Mesye Céant, il est là. Son chef de cabinet, il est là. Sorel Jacinthe n'était pas là. Sorel Jacinthe était à Carcasse, aux Iwa, le jour de la fête Saint-Joseph. Men m ap di w sa k te fèt chez le président Cantave. C'était chez lui tout lajan sa yo te bay ant 1 è di maten e 3 è. Non, wi, m konn sa, m konn sa. Non, Sorel pa t la. Non, men gen, non, tande, on segonn, bon, on segonn tou, on demi segonn. Kay Kantav, tande, kay Kantav. Gen nèg ki pa t la, tande, e men tande m tou, gen moun ki pa t la, yo te kite pa yo a pou ou, oubyen yo te voye pa yo a ba yo? Non, se pa t Sorel. E men sa pou di, e kesyon m poze w. M ta renmen w mande tout moun ke m akize sa yo, si yo te wè. Wi, se sa m di w. E sa k fè m mande w, M ta renmen w mande Dieudonne si m te la. M ta renmen w mande Gracia si m te la. M ta renmen w mande Gelin si m te la. M ta renmen w mande anpil lòt si m te la. Non, la w pale de kay Kantav la? Ah ben bien sûr, avèk Céant. Hein, te gon bon, 3 è di maten, m di w Gracia deba, Gracia deba. E se Kantav li menm ki te vin rakonte kesyon an. Gracia debake a 3 è di maten, men li pa t pran li menm. Gracia pa t pran. Ok, ann ale. Ok. Kounya, kijan w fè konn tout bagay sa de Kantav? Tande, on segond. Kijan w fè konn tout bagay sa de Kantav? Tande m non, kijan w fè konn tout bagay sa de Kantav? Tande m non, gade, wè, men pwoblèm, gade. Ban m di w on ti bagay. Ann fè entèvyou a, ok? Ann fè entèvyou a. Kijan w fè konn tout bagay sa de Kantav? Kantav Seyan, lakay Seyan, e 3 zè di maten. M pa di w lakay Seyan, m di w lakay. Non, lakay Kantav, ekskize m, lakay Kantav. Lakay Kantav, nan ka Seyan. Dènyèman, Kantav debake lakay ou an chango. Madanm te la, timoun yo te la. E timoun te sou laptop, eksetera. Y ap ba an fanmi. Madanm nan t ap prepare yon ti dènye bagay pou ou. Epi, Kantav debake. Lè misye debake, misye vini pou l ofri w lajan. Lè on moun parèt lakay ou, li vin ofri w lajan, mwen sèten ke Kantav p ap fè nenpòt moun sa. Si li debake lakay ou, sa vle di ke quelque part, il y a une certaine habitude, il y a une certaine relation. Kite m fini non. Poukisa w pa kite m fini tou? Èske w dakò m fini? Allez-y. Mèsi bokou. Mèsi paske w dakò. Ou wè, jodi a e fèt ou, m kite w kòmsi, ou wè m ba w ale. Pa gen pwoblèm. Ok, sa vle di ke genyen yon zanmitay, genyen yon kòkòday. Kisa k eksplike misye vin fè sa, epi ou kite l ale jantiman, e ou te pran yon ti tan anvan w rann sa piblik? Kisa k eksplike sa? Guerrier, ou vo et vous savez plus que ça. Le Monsieur Cantave, le sénateur Cantave de l'Artibonite, c'est le président du Sénat. Non, la w ap pale de yon koriptè. La w ap pale de yon koriptè. Non, non. Ou fin pale? Non, m raple w se w ap pale de yon koriptè. Ou mèt kontinye. Èske ou fin pale? M fini, m fini, jwèt pou ou. Ou mèt ale. Se dabò le prezidan. Gen de konferans prezidan ki konn fèt la. Gen de reyinyon se lakay mwen l konn fèt. E l konn ladan l. Wi. Bien sûr, il y a une habitude entre le président Cantave, qui est un sénateur, et le sénateur Saurel. Bien sûr. Cependant, gen yon limit nan kèlkeswa sa k ap fèt la. Même à l'indécence, il y a quand même une limite. Vous le savez, n'est-ce pas? Donk, antanke prezidan, si gon lè, gon bagay, gon òf endesan ke l fè, enben, il est normal pou m kanpe l. E m te kanpe l, de fèt ke m te kanpe l. E se pa, li vin yon premye fwa, li vin yon dezyèm fwa. Donk, je reçois mon président. Men kan, quant au corrupteur, otomatikman li deplase, c'est à moi, oui, de dire ce que j'ai à dire. Kouman kounye a nou menm, ou menm, ou pral chita nan asanble a, w ap gade koriptè sa a, kowonpi sa a, kòmsi chèf kanbiz sa a, On segond wi, kouman w pral chita, dayè li te fè l lan Seyan deja, lakay li lajan separe eksetera, pèsòn pa janm di anyen, li gon dezyèm ki vin fèt, kouman w pral chita devan sitw devan moun sa a? Guerrier. Wi. Èske w genyen korespondans, korespondan nan Sena a? Wi n genyen. Korespondan. Pou gen korespondan nan Sena a, fò w konnen ke senatè Patrice li ekri yon lèt. Fò w konnen nan konferans dè prezidan, e m kwè senatè Cantave, le prezidan li menm di w les points à discuter,. Premyèman, les points pour l'enquête d'abord, se mwen ki dikte yo. Se mwen ki dikte les trois points. Sou dosye Onondieu a. Men an menm tan, lè Onondieu fè lèt la, l voye, li di l pa bliye ke se ou menm ki siyen ansanm avè m. Donk, si w anndan Sena a, fò w konn sa k di. Donk, kòm m poko gen seyans, fò w tann pou konn reyaksyon, ki reyaksyon m pral fè. Men gen lèt ki ekri deja. Bagay yo gon fason yo fèt e y ap fèt e yo kòmanse fèt. Paske li twò fasil, Guerrier. Guerrier, w sonje, pou m raple w yon ti bagay sa w te di nan radyo sa, ou konn Sorel lè yo te ba l responsab pou l fè distribisyon. Non, sa, m ap redi l ankò. Mwen konnen, mwen te travay, Sorel te manm kabinè ministè afè sosyal nou nan lane 2004. E depi, sa vle di m vin pèdi Sorel Jacinthe an 2006. Sa vle di rès Sorel Jacinthe 2006 a nos jours, m prèske pa konnen l. Men Sorel 2004, 2005 lan, oke, se yon nèg ki te rektilin e l te gen de gwo responsabilite. Se vre ke te gen yon minis ki te konwonpi avèk akolit li yo. Men Sorel Jacinthe, a sitwayen sa ke m ap pale la a, mwen di mwen rive nan Sorel Jacinthe pa m nan an 2006. Rès yo m pa konnen l. Men apati de 2006, lè m te konnen l lan, se te yon nèg ki te kòrèk. M pa konnen kòm kounye a li gen anpil angajman, angajman familyal, eksetera, fanmi yon ti jan divize et autres, sa vle di ke m pa konnen. Men Sorel mwen te konnen 2004, 2005, 2006 lan, se te yon nèg ki te ekstrèmeman gen prensip, a cheval sou prensip li. Se pa yon nèg kòmsi moun ka manipile, se pa yon nèg tou ke ki pral antre nan nenpòt vye komeraj, vye lòbèy, vye bagay. Sa a, mwen di l, e m kenbe l jiska 2006. Mwen temwanye sa, e se te yon aksyon dekla ekstraòdinè, malgre te gen yon bann lòt nèg ki te nan vòlè, men li menm, li te klèman pwouve ke l se yon nèg ki te kòrèk, mwen te viv sa, nous sommes en 2004, 2005, 2006. Mèsi. Men ban m di w yon bagay. Nou pral fini, nou pral fini. Alo? Wi, ou mèt kontinye. N ap pran 2 dènyè fraz anvan n fini. Ann ale. Trè byen. Sorel Jacinthe pandan se tan, aprè, li vin prezidan, li vin kestè. Li te kestè. Apre sa, li vin prezidan an 2011. M ta renmen, Guerrier, w al chèche konnen 45èm, 49èm, èske w te tande yon ti skandal, swa k soti nan laprès la, swa de yon depite, swa de yon anplwaye, swa o nivo machin, o nivo sibvansyon, a tou lè nivo. Èske w te tande yon ti skandal sou prezidans Sorel Jacinthe lan? Ou genlè poze m yon kesyon wi. A wi, m poze w li, ou mèt reponn. Non, bon, mwen k ap mennen entèvyou a, ou pa ka fè sa tou. Enben donk. Ou pa ka poze m kesyon. Antanke kestè. Radio Mega. Non, gen, non, si, non, nan kes, gade, non, ou wè afè kestè a, nou pa bezwen, pa gen dout sou sa. Se ke ou gen dwa pa fè l kòmsi nan pi gwo dimansyon, men depi yon nèg te kestè, li vle di egzakteman sa l vle di a. Padon? Kestè a vle di egzakteman sa l vle di a. Non, atansyon, Guerrier. Non, mwen se mwen menm, se sitwayen an k di l. Kestè, A ben, kite m reponn. Kestè vle di egzakteman sa l vle di a. Non, tout se sait dans ce pays. Tout se sait. Non, e pa tout bagay ki konnen. Apa yo poko janm konnen ki nèg ki manje lajan Petro Caribe. Guerrier, Guerrier, ou sot di yon bagay talè a. Guerrier, ou konn sa m ta di w, ou se nèg Grandans. Sorel Jacinthe sot Moron, nan twazyèm seksyon k rele Lanmeli, ou wè radyo l la, li fè l, li ba l non Lanmeli a. Al fè yon ankèt non. Apre sa w a vin konnen egzakteman kiyès ki Sorel. Bon, ban m kite w ale. Mwen espere pale avè w ankò yon pwochèn fwa. Joyeux anniversaire. Mwen konnen fanmi an ap tann ou pou al fete. E n ap kontinye chache enfòmasyon pou n konnen èske veritableman mesye yo te. Ou wè w pa debat kesyon an, Guerrier. Hein? Ou wè, ton métier d'avocat en tant que journaliste, ou wè w pa debat, ou pa debat vrè kesyon an. Kisa w rele vrè kesyon an? Vrè kesyon an, c'est que j'accuse. J'accuse. Non, e nou fè, non, yo. J'accuse le Premier ministre, j'accuse 5 sénateurs, si e 5 sénateurs, ou pa chita sou yo, ou plis chita sou do m, w ap chèche konnen, w ap chèche defann. Non. Men vrè kesyon an, se lè 500 000 dola ameriken. Men sa. Ke m repete, m bay non. Mwen bay non 5 senatè. Men Sorel Jacinthe, ban m di w, entèvyou a, e mwen k rele w, e mwen k envite w, sa vle di mwen menm k ap fè entèvyou a, mwen genyen on liy ke m bay entèvyou a. Ou menm kòm moun y ap entèvyouve, ou gen dwa deside rete sou de mesaj. Men mwen menm k ap mennen entèvyou a, se mwen k ap dirije l, se mwen k ap chache sa m ap chache a. Ou menm ou gen dwa, tann on segonn wi, ou menm ou gen dwa vle al on kote, men mwen m konn sa m ap chache. Paske, gade, konviksyon m fèt. Konviksyon m fèt. Il n'y a pas de mauvaise question, il n'y a que de mauvaises réponses. Konviksyon m fèt, konviksyon m fèt, tout moun k anba nan Sena a, pa gen youn ki kòrèk. Bonne nuit, à bientôt. Moi, Guerrier. Non, ou ka toujou defann tèt ou menm jan Numa Etienne ap fè l la. Men mwen, konviksyon m fèt sou sa. Non, c'est ma conviction. C'est ma conviction. Apa, wi, men jiska 2006, mwen, jiska 2006, m ap temwanye l. Non, j'ai aucun problème, men ma conviction est faite. 29 moun k anba yo, pa gen youn ki katolik. Questeur de la chambre, conseiller dans plusieurs cabinets. Joyeux, joyeux anniversaire, woulo, woulo ti mizik. Wè, e, ou a tande sa k fè m bezwen mande de lòt moun nan game Céant an kisa yo jwenn. Paske te gen yon game Céant. Ou sonje m di Gracia Delva sa la? E m sere sa pou l'avenir. Ok? Pou m di tout nèg ki te pran lajan nan game Céant an. Ok? Dakò? Aswè a m pral pale a yon moun konviksyon m fèt sou li tou. Alo, bonsoir. Alo? Alo, alo? Alo? Bon, m pa jwenn li. Alo, alo? Vwala, ann reeseye ankò. Paske konviksyon m fèt. Pa gen pèsòn moun ki pral retire l. Je reprends, wè m di klèman, gen de moun m te m viv yo nan de peryòd. Mwen m fini. Men konviksyon m fèt sou sa. E si gen de moun ki pa pale de moun nan Pòtoprens, se pa paske yo pa konn moun yo. Se paske petèt chak moun pasyan. Ok? Misyon ki lè w nan pouvwa. M pral pran egzanp la sou tèt mwen. Mwen fè kanpay elektoral deja avèk yon kandida a la prezidans, m fè kanpay avèk Eric Jean Baptiste. Mwen pa fè kanpay paske se Eric Jean Baptiste, mwen fè kanpay paske il y a une vision qui est claire e mwen kwè nan vizyon sa a e m pot touch mwen nan vizyon an epi nou di ann avanse. Si Eric Jean Baptiste rive prezidan de la Repiblik, sa ka rive gen de bagay k ap fèt anndan pouvwa a, m ap eseye fè yon jan pou m korije yo. M ap di mesye sa a fò n korije l, sa men la vizyon, nan vizyon an m kwè nan vizyon an m rete ladan l. Si sa rive ke m vin nan yon sitiyasyon ke m pa ka fonksyone ansanm avèk li, m pa ka al nan opozisyon. M oblije, se yon vizyon. M ap gade vizyon m nan. Li pa kapab, m ap eseye fè yon jan pou m ranje l. Men m pa ka nan opozisyon. Paske si m, pou m ta nan opozisyon, fò m ta an opozisyon a sa misye te di a, sa nou te genyen kòm rèv, kòm pwojè. E dayè, si m al pi lwen, si m te kandida, ann di m te kandida pou yon pòs kèlkonk. M te kandida pou depite, m te kandida pou senatè o sena, m te kandida a la minisipalite. Mwen kandida sou menm pati avèk Eric Jean Baptiste a lepòk, se te mas. Mwen vin depite sou mas, misye vin, misye prezidan sou mas. Gen yon bann moun ki te vote m, se paske kèlkepa, se pa rapò a vizyon ekip la. Gen moun ki vote m paske yo di, a, si yo vote misye, misye pral ede Eric Jean Baptiste nan vizyon an. Sa vle di moun sa yo fè m kado vòt yo a. Yo ban m, yo ban m vòt lan paske yo konnen ke m pwòch prezidan e ke m pral ede moun sa yo. M pral ede prezidan nan vizyon l. Kisa sa vle di? Yo vote m paske yo di, a, mwen kwè nan vizyon mas la. Gen de moun ki vote bannann, gen de moun ki vote pa egzanp Lambert nan zòn bò lakay li a, nan Sidès. Se paske gen moun fanatik Jovenel PHTK ki vote, ki fè de Lambert senatè jodi a. Se paske il y avait une vision et la vision était commune. Mwen konprann trè mal, pa egzanp, 2 nèg ki fè kanpay ansanm pou yo pran pouvwa. Elegans politik vle di sèlman fò w pe bouch ou. Tou senpleman. Se konsa m konprann li mwen menm. Men gon amalgam ki fèt la a jodi a. Nèg la te byen a prezidan yè, demen maten yo joure oubyen gon bagay ki pa pase, ki pase mal, epi ou tande lòt la di l nan opozisyon. Opozisyon sa twò fasil mesye. Jean Charles Moïse, malgre mwen konnen relasyon ke l ke l genyen avèk Jovenel Moïse, a yon nivo oubyen yon lòt ou ka di la a se lopozisyon. Lavalas an opozisyon avèk phtk. Kòm pitit Desalin nan yon ti jan degaye, ou ka di Jean Charles Moïse an opozisyon, menm si m rekonèt ke, ou konprann, men vizibleman, li reklame l de lopozisyon. Nèg sa yo klè dan lopozisyon. Nèg yo klè, sa vle di sa se lopozisyon. Men kounye a, gen de kesyon pou n poze chak nèg ki te avèk pouvwa a ki soti. Epi l di m nan opozisyon. M pa konprann li konsa. Poukisa ou nan opozisyon? Ou te gen menm vizyon an, ou te gen menm bagay kounye a ou pral di m konsa. Monchè, misye devye, li pa devye. Fò w egzakteman, e te vizyon pa w li ye tou, fò w ret ansanm avè l pou fè sa w ap fè a. Radio Mega. Paske lopozisyon se kwa? Se pa kòmsi fin jwenn tout avantaj ou fin souse zo a, ou pran tout ti mwèl ki sou li ou kite zo a epi w ale. Kòmsi nou kite zo Jovenel, epi kounye a, nou tout ale. Nou fin byen manje l. Pran ma a pandan 2 zan edmi epi nou chape poul nou. Nou pa ka fèt konsa, li pa ka fèt konsa mesye. Eh eh. Li pa ka fèt konsa. M pral ba w egzanp. Pouvwa a monte. Nèg separe pouvwa. Kou Youri pran ona. Youri pran ona, li fè tout afè la ona. Li menm, fanmi l, zanmi l, pwòch li, fè tout, li jere tout afè la ona. Li fin jere tèt li. Bon, ok, dakò. An, ou fin jere tèt ou a nèg a, nèg a prezidan l ba w ona, epi kounye a peu aprè ou pase nan lopozisyon. Ou pa ka fè sa. Non, sa a manke elegans. Ou pa ka fè l konsa. Joseph Lambert, bon zanmi prezidan, avantaj, tout kalite bagay, lopozisyon. Sorel Jacinthe, jiska prezan map pale avèw la, mesye ki minis komès lan, jisteman se Sorel ki te metel minis komès ki la aktyèlman, pase Kofi poko monte, epil di li pase nan lopozisyon. Mesye, li twò senp mesye, pap pap pap, nou pa ka fèl konsa non mesye. Jean Charles Moïse. M rekonèt sa. Lavalas! M rekonèt li. Men pa ban mwen konsa, mesye. Pa fè l konsa. An? Ou ta nèg a brat sou brat sa? Enben demen foukan gen APN li pral di l nan lopozisyon tou. Enhen, demen foukan pral di l nan opozisyon. APN li fin nan men, fin byen jere tèt li, epi demen l nan opozisyon. Epi l fasil pou yo vin aksepte w tande nou fèk pran de twa jwè la, eksetera. Men li pa konsa vre non. Li pa konsa. Epi sa k di an, Popilasyon pa menm konnen, lopinyon pa menm konn sa k te pase antre yo epi demen maten nèg la di l nan lopozisyon. N alèz pou n fè sa. N alèz. Nou pa ka fè sa tou. Pa gen kesyon de bato pral koule ou wè tout nèg ap vole, pa gen sa. W ap ret la. Nou te konstwi yon bagay ansanm, n ap goumen pou l rive. Nou pa ka fè l. E nèg yo fè l anpil. Jodi a w tande. Gen nèg ki ta madan Maniga, madan Maniga annik pa bon, floup! L al anfas la. Mesye, li pa ka konsa, li pa ka konsa, pa fè sa, li pa ka janm konsa. Li pa ka konsa. Boukante lapawòl. Demen nèg Mateli pa la, nèg, flap, nèg la gentan yon lòt kote. Li pa ka konsa. Nèg la te nan lavalas byen pwòp. Paske fò moun avan tou. Ou fè politik la. Ok. Ann al pale avèk senatè Kelly Bastien an atandan ke nou jwenn 2 moun yo. M te vle pale avèk Gabriel Fortuné. Gabriel Fortuné se premye, youn nan premye senatè de la Repiblik ki te fè yon gwo denonsyasyon, nou sonje l. E nan dosye Socabank, nou sonje sa. E ann al pale avèk senatè Bastien. Senatè kouman w ye? Mwen kontan avèk ou aswè a. Enben nou la wi nap kenbe. Kouman w wè le Nò ye la, notamman Kap Ayisyen, zòn ki pwòch yo, Lenbe, Ba Lenbe, Plèn di Nò. Kouman Nò a ye la? Bon, si m ta ba w yon ti deskripsyon rapid, soti Okap kounye a pou w ale Lenbe se yon kastèt chinwa. E pou m ta di w pou m rive Pilbowo, paske se yon wout ou konnen ki ta fèt, gen yon pòsyon se yon konpayi chinwa, yon pòsyon se Estrella. yon pòsyon kan Kòka Okap la, se te prezidan Jovenel. On wout ki te lanse pou 6 mwa, kounye a nou sou 2 zan, wout la pa janm fèt, e wout la vin pi mal pase jan l te ye avan an. Sa vle di l plen twou. Se? Li gen anpil twou ladan l. Anpil twou. E se sa k fè ke gen anpil machin, menm machin bis k ap Pòtoprens yo, e kounye a ankò, machin, anpil nan trilè gaz yo, yo pase pa Plato Santral, menm si l poko fini, men li pi bon eta pase wout nasyonal la. Donk, yo te fè on ti bout ladan l, Lenbe patikilyèman, yo te fè on ti bout yo asfalte, men rès la kraze. Lè m di w kraze a, se marèl pou w jwe pou w fè wout sa a. E apre sa, pou Okap, ou konnen depi lapli tonbe, se yon tèt chaje. E lapli te tonbe avan yè a. Donk, y ap fè efò retire enpe fatra, retire enpe alivyon. Donk, bagay la pa pi bèl pase sa. Epi, bon, pou lòt vil yo, pa gen twò gran chanjman ki genyen pou sa m wè yo, patikilyèman katye Monwen gen de twa ti chanjman. E Limonad tou gen de twa ti bagay. Bon, lè m fè Piyon, Sen Rafayèl, Dondon, paske se wout sa m fè kounye a plis pou m ale Pòtoprens. Donk, gen yon amelyorasyon ki fèt patikilyèman o nivo Mòn Gran Jil pou moun ki konnen yo. E se sa k fè ke trelè ka pase ladan l kounye a la. Epi, bon, ti pwoblèm ki gen antre Dondon e Sen Rafayèl la, men de Sen Rafayèl kounye a, kote Inyon Ewopeyèn avèk Ajans Fransèz pou Devlòpman ap fè wout sa a. Donk, gon trè bòn amelyorasyon. Dayè, soti Okap pou al Pòtoprens, ou gen anviwon 60 a 80 kilomèt an mwens si w pase pa Plato Santral. E anplis de sa, wout la pi si. Poukisa li pi si? Gen anpil zòn li pase, m pa menm di savann yo ye oubyen kote ki pa abite. Men anplis de sa, ou pa pase nan mache. Sa vle di gen kote ou konn fè Opoto, ou fè Lestè, ou fè Pon Sonde, e ou pase anndan gran vil. E sèl gran vil ou pase, ou gen gran vil ou pase nan yo, se Piyon, ki pa gen anpil moun ki nan moute desann ladan l. Se Ench tou, e men y ap fè yon derivasyon kounye a pou evite pase anndan vil Ench la, paske ou konnen pa gen anpil sikilasyon machin vrèman, men malgre tou y ap fè derivasyon an pou ka pèmèt ke sikilasyon, ou konn se yon wout nasyonal li ye, pou sikilasyon an fèt pi byen e nan zòn sa. Bon bagay. E m ankouraje moun dekouvri l tou, paske se zòn lè w ap gade l, peyizaj la vè. Epi nou fò n fè yon jan pou n mete yon pòs de peyaj ladan l tou. Yo gen dwa fè sa, yo gen dwa fè sa. Lè w soti Mirbalè, w ap rantre pou w ap gade anviwònman sa de Mirbalè, pou w fè Kanj, pou w gade sou tèt anvan w rive Tomòn nan, pou w gade vi sa ki genyen an, epi kantite dlo ki gen nan rivyè sa yo a, se de bagay, se yon zòn, se bagay ki diferan nèt. Ou kwè yon nonm pa ta jwenn yon ti tè, yon ti teren nan zòn sa a? Monchè, ou konn ki avantaj ki gen nan zòn sa a? Pa gen ti moso tè ti piti. Si w ap jwenn tè, moun ki gen tè yo, se gwo espas yo gen, anpil tè. Ok, ok. Anpil tè. Sa vle di se nan, li difisil pou m ta jwenn. M pa gen twòp mwayen. Pa gen anyen ki enposib, ou pa janm konnen yo alavant kounye a, paske apèn wout la ap fèt. Epi, fò m di moun yo tou, m pa di yo debake tou, ou konn se Plato Santral, Ench, patikilyèman avèk Piyon, ke w jwenn gaz pi fasil. Trè byen, trè byen, trè byen. Ou jwenn gaz fasil. Zòn kote yo ye a, moun pa ka sot Pòtoprens vin fè gaz fasil. Se si w nan wout la, ni sot Okap tou, se si w nan wout la ou prale Pòtoprens, ou ka jwenn li. E zòn sa yo, pa gon grann konsantrasyon de veyikil pou ke, pou ta di demann nan ase elve. Bon, demen maten moun pral anvayi. Ah, demen maten moun. Pa rapò a kantite gaz ki gen nan, stasyon gaz ki vin gen nan zòn sa a, mwen lè m ap pral Pòtoprens, m ka soti Okap ak demi tank, yon ka tank, epi depi m rive, ou fè gaz pou rantre Pòtoprens oubyen m achte tou pou mete lakay mwen. Vin a yon ti bagay mwen, senatè. Mèsi bokou. N ap tann ou. E li vini, li vini lakay mwen, pitit mwen te la, madanm mwen te la, li vini ofri m lajan. Sa te yon ti jan choke m, se pawòl Sorel Jacinthe. Anvan w fè kòmantè sou yon prezidan Asanble Nasyonal k ap mache vin ofri moun kòb, ban m di w, mwen sonje nan lane 2008, entèpelasyon Jacques Edouard Alexis, ou te la, ou te prezan. Lè sa a, mwen raple m ke ou te prezidan Asanble Nasyonal, prezidan Sena a, ou te eli sou banyè Lespwa. E epòk sa, te genyen mesye Lespwa yo ki te pran depozisyon yo menm, yo di yo p ap vin nan seyans lan. Men ou menm ou te prezan. Ou konnen aksyon sa jiskaprezan li rete nan tèt mwen, m ap gade l, paske seyans lan mwen te la an 2008, m ap swiv li. E gen anpil moun ki te gen dout, malgre Alexis te soti nan sen nou, gen de moun ki te gen gwo dout ke ou t ap òganize seyans lan, si n sonje, te gen yon prezidan sena ki te presede w, ki te fè yon kout gidon, men pa gen moun ki te imajine ke w t ap la. Sa, li toujou rete grave nan lespri m, nan memwa m. E m pa janm bliye sa. Jiskaprezan, mwen pa janm bliye sa. Lè w tande on prezidan Sena k ap debake kay on senatè vin ofri l lajan, mwen sèten ke Sorel pa ka pran gwo angajman sa a. E sitou, mwen konfime deja, kay Kantav, Sorel sot konfime l, Garcia Delva te di m li lòtrejou, te gen lajan ki t ap separe lè Céant, lè dosye Céant an. Kòm ansyen prezidan Sena, lè pawòl sa yo rive nan zòrèy ou, èske w gen yon reyaksyon? Ki atitid ou? Sa w di tèt ou? Bon, fò m di w monchè, nan peryòd pa m nan avèk kounye a gen anpil chanjman. Fò w raple w nan peryòd pa nou an, yon senatè, depite pa te ka pèmèt li pou l ap fè presyon pou l vote fò yo ba l yon minis, fò yo ba l yon direktè jeneral. Ou sonje nan chanm depite a, nou te gen yon blòk palmantè, Steven Benoît te ladan l, e ou wè kiyès m ap di w, yon gwoup, gwoup sa a ki te gen Steven Benoît, te gen depite Akayè ki la, eksetera. Nèg sa yo, lè yo ap pran pozisyon, yo fè yon reyinyon, m ta di yo fè yon asanble anvan grand asanble a. E lè yo fin deside, m sonje, ou pa sonje depite Akayè, Kabarè a, te deside ke l p ap vote pou konviksyon relijyez li, yon sèten moman, epi lè asanble a pran desizyon vote, li mande pèmisyon pou l fè abstansyon. Sèlman sa, depite Kabarè dalò. E lè sa, lè yo fin pran desizyon antre yo, fin fè primè a, enben vòt la ki majoritè anndan gwoup la, se li y al fè anba nan palman, pwen final. Pa gen afè negosyasyon lajan eksetera, bagay sa yo. Te ka gen de twa grenn bwi bay ki te pase, bay esporadik konsa, izole, men yon bagay sistematik konsa, kòmsi pou chak vòt, chak desizyon, fò gen, dayè nan epòk nou an, pifò lwa ki te konn fèt yo, se palmantè ki te fè yo. Donk palmantè a pa te ka peye pwòp palmantè pa l pou l te fè lwa pou li, pou l te peye l pou vote lwa pou li. Donk sa yo, ou wè ke se depi apre 2012 ke pratik fò ba depite pòs, fò ba senatè pòs, anpi ou vin jije pati alafwa, e bagay sa yo. Donk sa te vin yon pwoblèm, paske konnen ou pa menm ka konvoke minis anba, eksetera. Donk vwa pou ta rive nan bay lajan, paske m sonje youn nan bagay ki te rive nan entèpelasyon Jacques Edouard Alexis a, 16 senatè yo, se nan otèl yo te dòmi. Men se pa lajan yo te bay, se antre yo te antann yon kote. Se konviksyon, yo te kwè nan yon bagay. Konviksyon. E yo te vle montre yo enpèmeyab a tout enfliyans ekstèn. E m pa bliye gen de bagay ki te pase nan bagay sa. Menm le prezidan Preval d'alors te di ke l p ap rantre nan bagay sa. Kòmsi pou ap rele palmantè, pou ap pral enfliyanse palmantè pou vote. Bon, te ka gen lòt rezon anba bagay la, men te di w li pa gen pou l rele, kite palmantè yo fè travay yo. Trè byen. Men ou di ke se apati de 2012 sa li kòmanse e jodi an w ap tou bay jistifikasyon vòt ou a. An 2012, mwen sonje se te kanmenm depa on tyè nan Sena a e mwen sonje ke te genyen Edmond Supplice Beauzile, Youri Latortue, te genyen tou Joseph Lambert, m sonje ou te genyen Nenel Cassy, men m sonje ou te la tou, ou te genyen tou Beauplan. E epòk sa a, Anacassis ta pral fè yon deklarasyon kote ke li di ke yo wouze tout moun. M poko janm mande w nan kesyon wouzad la, èske te genyen de bagay ki te rive sou ou tou? Monchè, jamè. Jamè, jamè, jamè. Men ou sonje Anacassis te fè deklarasyon sa a? Se apre, non, men se apre m ap vin konprann yon seri de bagay. Vin konnen yon seri de bagay ki pase. Sa k rive? Sa fèt, m ap ba w, sa fèt 2 fwa. I fèt nan renouvèlman manda ansyen direktè lapolis la. Mario Andresol, non? Mario Andresol, yo di mwen, e i fèt tou nan ratifikasyon sa a. Sa li ye, se ke gen se de nèg ki montre yo gwo senatè. Lè yo parèt kounye yo byen men al negosye, nèg yo mete, kòmsi pou ogmante kòb la, yo mete yon bann non sou tab la pou yo di se yo ki pral wè entèl. Men moun nan yo di yo pral wè a, moun nan pa okouran. Se pa sèl mwen sa rive, gen lòt moun sa te rive tou. Epi lè sa a, yo chwazi moun ki rebèl yo, yo wè yo, moun ki konnen ki pa okouran de anyen, yo deja konnen konviksyon fèt, men ki kote w ap vote, swa w ap vote pou, swa w ap vote kont, yo pa gen pou yo wè anyen avè w. Paske m sonje nan epòk Mario Andresol la, te gen yon refleksyon ki t ap fèt, kote peyi a te bezwen yon direktè lapolis, bagay la pa te ka trennen. Donk, te gen yon bagay natirèl, kote ke nou di fòk nou bay direktè lapolis la, e nèg pa te gen pwoblèm avèk Mario Andresol. Epi gen nèg tou ki ta pwofite de bagay sa pou al fè konprann se yo k ap fè senatè yo vote, alò ke konviksyon senatè yo te deja fèt. Men bagay sa yo se apre ou vin ap aprann ke gon seri de bagay ki t ap fèt nan moman sa yo. Men mwen menm pèsonèlman, non, ditou pa. N ap eseye fè yon ti remonte an 2010, ou sonje eta dirjans, lè nan akademi an, te gen yon kesyon de vòt tou, mwen sonje te gen de podven. Bravo. E la, m pa ka di w, paske m konnen te gen, yo te di te gen podven, men te gen nèg yo te pwomèt djòb, pou te bay moun djòb. E m sonje, lè senatè. Non, gon senatè ki te pran pa l la nan Katye Laten. Yo te pote l pou li. Mwen te temwen de sa. Bon, sa m pa konnen. Men, m te temwen. Men, se lè senatè Beauplan, m te senatè Beauplan ak Youri, ou sonje ki te pi agresif nan moman an. Lè, kèlke tan aprè, petèt 1 an oubyen 2 zan aprè, epi Beauplan ap eksplike m, li konprann kòmsi m ta di w se nan sitiyasyon m te mete tèt mwen, ke se yon kòb m pran pou m fè, epi kounye a m konprann m fè lwa pase nenpòt ki jan. E se lè sa m ap eksplike Beauplan, li pa te gen janm genyen yon bagay konsa ditou. Dayè, lè bagay sa ap pase, pou nèg yo t ap pale a, senatè yo rele Ti Chapo, senatè Jeanty, Jeanty. Jeanty, te fè de rekòmandasyon nan modifikasyon lwa ke m te twouve ki kòrèk e ke m te di mwen menm m pa gen pwoblèm avèk modifikasyon sa yo, paske yo te mete. Ke pou gen dòt rezon deta, eksetera, ki fè ke yo te bay li konsa. Donk, pa t genyen pou mwen, si ka gen nèg ki pran lajan, pa t anpil pa rapò a kantite moun ki te vote lwa sou lwa dijans lan. Kounye, n ap toujou rete nan menm sijè a, avan n al pale de le nouveau président du Sénat haïtien, Schneider Alix, Alexis. Men ban m di w, lè pa egzanp ou genyen on koriptè, on konwonpi, on brasè, se tout kalifikatif sa yo ke jodi an w ap dakò selon de mesye anba ki nan palman an, se konsa yo wè Kantav, paske yo klè Kantav nan manipile yo nan kesyon lajan. On ti opinyon sou kisa pa egzanp règleman enteryè Sena a di nan ka sa yo, nan modèl ka kote ke nèg ap pran lajan agoch adwat eksetera. Èske genyen de lwa, notamman règleman enteryè Sena a, kisa l di sou kesyon sa a? Bon, gen komisyon etik e kòripsyon ki dwe veye bagay sa yo, pa sèlman o nivo di gouvèneman, men o nivo di Sena. Oh, ou voye m nan yon move zòn, nou mèt kontinye. Non, m pa ka voye, m ap di w sa règleman enteryè di. Ah, ok, règleman. Donk, sa vle di ke lè gen sitiyasyon sa yo, yo dwe fè apèl a komisyon sa a pou ke yo al ankète pou ke si gen verite ou pa ladan l. Paske nou menm se nou ki te vini avèk nan règleman enteryè volè sa ki konsène komisyon etik e kòripsyon an. E m ap di w, sonje te gen yon premye ankèt ki te fèt nan atravè komisyon etik sa, men se yon komisyon espesyal ki te fèt paske fò l te, m pa menm rele bipatizan, li te miltipatizan alepòk, ki te pou ankete sou de dosye d'allégations de corruption nan bagay sa yo a. Donk, lè sa a, lè ou jwenn ka sa yo a, depi genyen denonsyasyon, fòk ke ou mobilize komisyon an epi pou al chèche laverite otou de li. Donk, ou pa ka kouri konfime, men lè gen de senatè, ke pa, dayè depi se yon senatè ou konnen li prete sèman, donk pawòl li kwè jiska enskripsyon de fo. Donk, nan ka konsa kounye a, se ankèt ki dwe apwofondi. Se pa mache nan radyo, jan m tande moun ap di a, chak moun ap demanti, enpi ou wè pawòl kontradiktwa nan mitan yo, enpi yonn di on koze, lòt la di on lòt koze, eksetera. Se fè ke oubyen ou atake senatè pou difamasyon, oubyen ou denonse nan asanble a pou difamasyon, oubyen ou mande komisyon an apwofondi ankèt la pou pèmèt ke kounye a, yo klarifye kesyon sa pou tout moun e pou wè ki kote, ki moun ki gen responsablite ladan l. E koripsyon m ap pale a, se pa koripsyon sèlman ki gen rapò ak lajan ou pran pou vòt non. Lè w pran, lè w pran pòs ou, lè w pran pòs ou pou djòb la, pou bay, pou vote yon premye minis, li koripsyon tou wi. Wi, se vre, se vre, se vre, se vre. Li koripsyon tou wi. Lè w chache avantaj, kliyantelis, se fòm manifestasyon de koripsyon li ye wi. Paske maten an m ap tande, maten an li te endesan, m ap tande Cantave k ap di se mwen menm. Se mwen menm ki bay minis sante a. Li yon ti, li, mesye, li di. Se, li, li, yo, yo, youn nan pouvwa yo rantre nan lòt. Nan ka sa, m ap di w yon ti bagay. M ap pale avèk senatè Cantave, doktè Cantave, zanmi m, ène m nan fakilte de medsin. E, ou wè lè w prezidan sena, an prensip lè w odesi de la mele. Lè kounye a ou afime, ou afiche w ke w chwazi yon minis, fò w pran pil prekosyon pou yo pa wè w patizan jan w pral mennen seyans lan. Paske kèlkepà ou vin parèt yon moun ki jij e pati alafwa. Paske w ap bezwen gouvènman pase pou moun pa w la li menm li pase. Donk, sa vle di ke fò w mete w odesi pou yo pa wè ke malgre w gen yon moun ou pwopoze, se ki pa t yon bagay ki pa t dwe fèt. Paske gen yon lòt remak senatè Cantave fè, se afè de politik sektè sante a ke l pran an chaj. On senatè pa pran politik sektè sante an chaj. On senatè, ou bay gouvènman an zouti legal, lejislatif pou apiye yon politik nasyonal nan yon domèn. On senatè, on depite. Mentnan, kòm gen yon vid nan domèn nan vre, senatè a oubyen depite a ka fè yon lwa pou konble yon vid de bagay ke gouvènman te sipoze fè. Dayè, se li ki pafwa kreye yon kakofoni lejislativ kote ke chak nèg ap deside fè lwa, fè lwa, fè lwa, men lwa yo pa akòde a yon politik, yon vizyon ke gouvènman te sipoze defini e pou ke yo menm yo ta sipoze mache ladann. Men twazyèm bagay tou senatè dwe konprann, lasante se pa lèzopito. Lasante se pa dabò lè medsen, lè enfimyè ki nan lopital yo. Lasante se an amon ke w wè l nan prevansyon an. E yonn nan faktè ki pi gwo detèminan lasante a, se pa bay swen sante a, se anviwònman an. E pa anviwònman fizik sèlman. Donk, se yon fason pou m. Seyans lan, depi m frape menm tit seyans lan pi pa gen seyans ankò, pa gen palman ankò la. Sa vle di ou kraze mit palman an jodi a. Mit palman an kraze, sa vle di pou montre pa gen palman la. Si te gen palman nou pa t ap arive la. Kijan n t anndan? Ak ki santiman ou fè sa? Ak ki santiman ou fè sa? A tout sanfwa m, a tout santiman m fè l pou pèp la mwen menm. M pa fè l tout santiman m fè l a tout sanfwa m, paske m nan mizè. Kidonk ou deklare w se prezidan Sena a? Bon, m deklare m se prezidan Sena a jiska mentenan. Menm lè m pa poule patwòl, m pa poule ofisyèl. Nenpòt moun k ap gade m apiye la men, yo pa met vès sou nou men m se prezidan Sena aktyèlman la. Alè, alo? E nou t ap koute le nouveau président du Sénat haïtien, Schneider Alexis. Bon, m espere ke nan tout nouvèl, se de sa yo pale, paske misye klèman di tèt li. E nou t ap chache yo. E gon bagay m pa t konprann, e lè m al gad videyo m konprann, se nèg yo antre nan sal seyans lan, se mennen yo mennen l. Nan tèt delegasyon ki t ap antre anndan an, te genyen Youri Latortue e Don Kato. Sa vle di ke se mesye sa yo ki yo devan epi gwoup moun yo dèyè l. Je reprends. Mesye yo pa antre pou kont yo, yo rantre avèk 2 senatè ki te ansanm avèk yo, Youri Latortue e Don Kato. M ap gade l nan videyo a, m si ke nou tout wè l tou. E yo rantre avèk yo, epi nèg yo kòmanse kraze. E nèg yo kòmanse jete chèz, kraze chèz, au vu et au su de ces deux sénateurs. Kòmsi, pandan nèg yo ap fè bagay la, Don Kato ap vire, epi nèg ap kraze, jan w wè nèg yo te konn ap fè a tou. Sa vle di ke se pa yon bagay ke nèg yo fè, kòmsi m ta di w, paske yo gen de, yo te gen de kouvèti, sa vle di nèg yo te gen, yo te kouvri avèk iminite de senatè ke mwen m te wè klèman k ap antre, k ap akonpanye yo, k ap antre nan sal la. Sa vle di nèg yo te gen iminite tou ki te kouvri yo, se te konsta sa ke n te fè. E pèsòn moun, gen de moun ki menm ap pale ke fò pakè, pa gen pakè nan sa. Sa n'a rien à voir avec pakè, sa pa gen anyen a wè avèk lòt moun, se ke mesye yo pa t antre pou kont yo, yo te akonpanye avèk de moun ki abilite pou rantre anba. Ok, sa vle di nèg yo se pa de grenn 5 ke yo ye, se de bagay ki te estriktire. On n'a aucun problème. Men, e, comme on le dit de très souvent, la nature a horreur du vide, sa vle di ke chèz la pa t ka rete san l pa gen moun. Enben, gen yon aksyonè ki rele Schneider Alexis, ki, e pa bliye, misye pa pase sou kote non. Misye anba l tou vole. Epi l vole, l vole, l chita. Epi li frape, li di klèman ke plus rien, kòman nou di bagay la, plus rien n'étant à l'ordre du jour, je déclare, men misye pa di tout bagay sa yo, men misye di l leve seyans la. Antouka, pa gen pwoblèm. Bon, e aswè a, nou pral pale avèk 2 ansyen palmantè. Men jodi a tou se, m pral fè yon antrevi aswè a k on ti jan enteresan. M ap fè l nan yon moman ki a mon avis trè spesyal, spesyal pou moun nou pral fè l lan. E avèk li nou pral gade de twa eleman, ok. Joyeux anniversaire à Sorel Jacinthe k ap fete jodi an. Mwen konnen Sorel Jacinthe lontan, m pa t janm ka imajine oubyen panse ke Sorel Jacinthe ta gen laj sa a. Mwen menm onètman, lè m ap gade Sorel Jacinthe, mwen mete l dans les cinquantaines. Lè m di senkantèn, tèt 50. E joyeux anniversaire! Bonne fête! Merci Guerrier, merci. M ap salye tout oditè, tout oditris k ap tande mwen. Donk, wi, se 64 an m genyen, m fèt le 12 septanm 1955. Donk, lè w fè adisyon an, m genyen 54 an, e 64 an. Men lesansyèl, se konpòtman m, se vi mwen, manje m manje, jan aktivite ke m mennen. M fè anpil spò, donk m kenbe fòm mwen. Sa vle di ou fèt sou yon bèl epòk kote ke bagay la pa t twò pi mal ke sa, nou te sou Duvalier. M fèt 55, se pa Duvalier. Sa vle, non, se sa m di w, sa vle di ke anfans ou demare sou Duvalier. Ah men bien sûr, bien sûr, bien sûr, bien sûr. Donk, men m fèt sou Magloire. Donk, tout anfans mwen, se Duvalier. Tout jenès mwen, se Jean-Claude Duvalier. Donk, tout rejim Duvalier, rejim, m sonje lè Duvalier prete sèman, voici le jeune leader. Epi Papa Doc li menm koke epi Duvalier, tout bagay sa yo fèt devan nou. Donk, se sa k fè ke nou son vieux de la vieille. Nou jwe trè to dans la cour des grands. Donk, istwa peyi Dayiti, erezman pou nou, nou konnen les hommes et les femmes de ce pays. Trè byen, trè byen. E ou gen kapasite pou fè diferans la dan epòk Duvalier a e 33 zan aprè? Ah men bien sûr, bien sûr, 86, 85 pou nou pa di, pou nou pa ale twò lwen, 85 a jodi a, sa fè nou 35 an. Duvalier, Jean-Claude Duvalier tonbe devan nou, nou sot a leksteryè, lè m fin etidye Ozetazini, mwen rantre an jen 85. Se sa. Mwen rantre an jen 85, m travay nan avèk, m te nan endistri, se la m premye kòmanse zam mwen, san m pa pale de eksperyans mwen Ozetazini, m ap travay nan Marriott tou kòm bookkeeper, lè sa m t ap etidye, nan fen etid mwen, m vin travay kòm bookkeeper epi m rantre isi an 85. Premye travay mwen, se nan Raymond Flambert, ke Raymond, yon endistri yo te gen ki t ap fè souvètman, se la m te manadjè de kalite. Apre sa, m ale nan yon lòt konpayi, m vin manadjè, floor manager. Donk, 88, 87, m rankontre ak Jean Claude Bajeux. Donk, se la m kòmanse fè politik o nivo Konakòm. Donk, m vin nan Sant Ekimenik kòm asistan direktè jeneral. Trè byen, trè byen. Sa vle di ke lè moun ap gade Sorel Jacinthe jodi a, pa panse se yon moun ki annik parèt nan politik la san pakou. Il a un parcours. Boukante lapawòl. M se manm fondatè Konakòm. M se manm fondatè Konakòm ki soti nan tò de Konakòm kòm òganizasyon ki vin pati politik. De la etan, m vin kite Konakòm, m al lan Pampra e de la nou vin fòme la fisyon Konakòm, Ayiti Kapab epi Pampra, nou vin fòme la fisyon. E de fisyon etan, m se manm fondatè tout pati politik sa yo. Apre sa, m vin kite, m vin rantre anndan Inite avèk Preval ki pran, ki te bezwen monte yon gwo pati politik avèk tout pati sa yo. Malerezman, genyen k rete, genyen k pa rete, men se 3 pati ki vin monte Inite, se Konakòm, se Fisyon, se Espwa, se OPL. E mwen tande deklarasyon w fè depi, fò m di w tout yè, ou kenbe aktyalite an e menm maten an, li t ap difisil pou genyen yon emisyon oubyen yon edisyon nouvèl pou ke non Sorel Jacinthe pa site e li site nan tèt, nan prèske tout tèt jounal ki difize jodi a nan diferan medya. Epi mwen, mwen di tèt mwen, se vre ke ce soir se kanmenm anivèsè ou avèk fanmi w ap fete, men mèsi anpil paske ke ou akòde n kèlke minit, e sa fè nou anpil plezi. Mwen vle petèt fini tout kesyon sa avèk yon sètèn konpreyansyon nan deklarasyon lan, e se li m ap eseye gade la, paske otomatikman mwen tande sa, mwen te rele Kedler Augustin yè pou mwen di l èske se vre li pran lajan, tout moun yo klè, pa gen youn ki konfime ke yo pran lajan, okontrè yo demanti sa w di an. Mwen pa prale retounen nan deklarasyon an ankò, men kite m mande w sa pou ke lopinyon oubyen oditwa pa nou an ka konprann. Enfòmasyon sa a ke w bay lan, rankont lan li fèt efektivman, moun yo te nan rankont lan vre, e Fritz William Michel te pase nan rankont lan, Luckney Pierre, e Luckney Pierre mèsi, yo te pase nan rankont lan efektivman. Men, di mwen, e èske ou te nan rankont lan oubyen se youn nan kòlèg yo ki ba w enfòmasyon an? Donk, w ap chache sous mwen, Guerrier. M pa di l konsa. Guerrier, ou konnen ke m fè kominikasyon. M konnen w se yon patwon medya. Kòm opsyon, ou konn sa. M konnen w se yon patwon medya. Trè byen. An menm tan, ou konnen ke m gon radyo ki rele Radyo Deli. Ke m ap reprann. Mwen konnen ou se yon patwon medya. Men w konnen mwen menm m ap chache enfòmasyon. Pa sèlman patwon medya, men m di w, m fè kominikasyon. M pa kwè w pral antre nan yon konba avè m la a non. Nan sous. M pa mande w sous ou non. Nou gon asosye degre, degre an kominikasyon ke m fè nan nan kolèj. Antouka, m pa mande w sous la. Men ou konprann kesyon, m ap reponn, m ap tande w. Donk, si w fè kominikasyon Guerrier, menm pa eksperyans, il y a ce qu'on appelle la contradiction. M pa kopye w byen, m pa kopye w byen. Wi, m tande w mye kounya. Donk, il y a ce qu'on appelle la contradiction au niveau du discours. Le tankou Garry di jodi a, gon seri de moun ki konnen ke kominike, donk depi l poze l kesyon sou kesyon sa, depi kesyon lajan, tout nèg bege. Men un fait est sûr, un fait est certain, anvan m reponn dirèkteman a kesyon w lan, donk premyèman, Dieudonne, senatè Dieudonne di ke reyinyon an pa t, li pa t nan reyinyon an, reyinyon an pa t fèt. M pa konn si w tande. Senatè Gelin, li reponn, li di wi, reyinyon an te fèt. Senatè Kedler, li di wi, reyinyon an te fèt. Gen youn nan senatè yo ki di ke premye minis lan pa t la, men m kwè gen 3 nan senatè yo ki di premye minis lan te la. Donk, m panse ke o nivo de la tradiksyon, o nivo de la kominikasyon e de diskou, m panse premye bagay pou te pou te ki te pou atire atansyon, se sèt kontradiksyon antre les 5. N'est-ce pas? Antouka, non, se kanmenm. Y a yon grenn bagay ke yo pa aksepte, se ke yo di pa t gen lajan ki te bay. Ou dakò? Men tout rès sa m di a, yo dakò avè l. Reyinyon an li fèt chez le sénateur Gelin a Mòn Kalvè, nan lè m te di a, e premye minis lan te la. Ou dakò avè m? M ap swiv ou. Donk, m panse ke kèlkeswa moun nan, demen si ke yo poko kondane l, e menm lòske yo fin kondane l, l ap di w li pa antò. E fò l defann tèt li. E mwen menm, m panse ke m pa ka pe anpeche, kèlkeswa senatè a, gon akizasyon ki fèt sou li, pou l pa defann tèt li, menm si l te rive devan yon jij, li t ap defann tèt li. Men ce que moi je dis et je répète, m ta swete ke Kedler se yon avoka, n'est-ce pas? Se pa sèlman jirist, men m kwè ke se yon avoka. Gen anpil ladan yo. Non, se Kedler sèlman ki avoka. Donk, m panse se senatè yo ye, yo konn sa yo rele w lè yo fè yon akizasyon sou yo. Ou konprann? Donk, yo kapab al rele m lajistis. Ou pa kwè sa? M ap swiv ou. Donk, men m mete yo an defi. M mete yo an defi pou yo rele m lajistis, pou yo di, lè yo rive kote pou yo rive, pou yo di m se pa vre. Donk, m pa fou. E se pa Sorel. Sorel kòm pòtpawòl dè 8, li repete l. Men m pa t sèl non. Nou te youn ou 8 lè istwa a t ap eksplike, lè pawòl la t ap pale, lè enfòmasyon an t ap bay, lè presizyon yo t ap fèt. Ou vle mande m èske se youn ladan yo? Ban m eseye, ban m eseye reprann kesyon, ban m eseye reprann kesyon m nan. Mèsi anpil pou kou yo. Alo? Bon, anfen, wi, ou tande m? Wi, m tande w. Mèsi anpil pou ti kou a. Kou a yon ti jan kout an kominikasyon. Bon, la vie est une école, on apprend à tout âge. Men ban m reprann kesyon m nan pou ou. Èske ou te prezan nan rankont sa a? E oubyen se yon bagay ke yo vin rapòte w? Boukante lapawòl. E ou bezwen sous mwen, m p ap ba w sous la. E m kwè ke antanke jounalis, ou dakò ke ou pa sipoze revele, ou ka revele sous ou lè w vle, si w vle. Men m ap di w, enfòmasyon ke m bay la, m repete l, mwen di l, mwen di men konbyen senatè ki te la. E anfèt, ou wè se te 4. Gon kout telefòn ki te bay Jakito, m di w li te di kite kòb li a pou li, lè Gelin t ap pran l pou li, li di kite l, li pran l nan lamatine. Mwen di w Ketler o kòmansman men sa l te di, e dan lamatine, yo ba li l avèk 2 lòt pòs li pran. Donk m ba w presizyon. Donk sa w mande m pou m revele w la, m ap revele l sèlman lè yo rele m lajistis. Se lè sa m ap vin a temwen. E m di w se pa sèl mwen menm non ki te la. Mwen gen 7 temwen. M gen 8 temwen paske te gen yon depite ki te la tou. Ok, ou gen 8 temwen lè yo vin, lè yo vin, lè yo vin rapòte nou, lè yo vin rapòte nou sa. Lè m rapòte, lè m bay li, lè m bay dènyè enfòmasyon, m bay sous la, m pa kwè pèsonn moun ka pale. E si m di w, si m di w, si m di w, m ba w presizyon lè, m ba w presizyon jou, m ba w presizyon lye, m ba w presizyon dat, m ba w presizyon nimewo, m ba w presizyon non, m ba w tout presizyon e pèsonn pa ka demanti m. Donk kisa w vle ankò la? Ok, pafè. Donk mwen, je konpran, je konpran, ou kapab pran defans yo, se byen, paske fò yo gen avoka tan o nivo près la e a kèlkeswa nivo a, e se byen, paske c'est une bataille au niveau de la communication, au niveau de la presse. Men m ba w dè fè e m rete dèyè l, e se pa yon sèl radyo m di, e m ba yo defi pou yo rele m lajistis. E m ap tann yo rele m lajistis. E lè sa m ap vini avèk dè fè. M ap vini avèk dè fè. E m ap vini avèk temwen. M ap vini avèk ce qu'on appelle les yeux vus. M ap vini avèk dè fè e m ap vini avèk des yeux vus. Èske w konprann? E lè sa a, m ap di yo men ki lè reyinyon an kòmanse, men ki moun ki te pale, men sa chak moun te di. Èske w konprann sa m di w la? Ok, kounye a, on segonn, on segonn. Sorel Jacinthe, on demi segonn. Èske w panse ke m ap defann yo? Pardon? Èske w kwè ke m ap defann yo, jan w sot di a? Non, mwen di ke yo kapab gen moun o nivo de la près la ki pou pale pou yo. Non, talè, talè, talè. Èske ou konnen, on segonn, on segonn. Èske w konnen gen de moun nan près lan k ap pale pou yo? Jiska prezan, m pa ka di sa. Talè, maten an, m te pale avèk radyo Magic 9. Lè Jakito fin pale, mwen ap rele m, mwen di Magic 9, m ap fè yon ti piblisite pou li. Èske, premyèman, m ap di l, èske l konprann? Èske l tande? Èske vrèman à qui sait comprendre peu de mots suffisent? Li di m wi. M di ban m fè yon piblisite pou ou, m pa bezwen reponn ou ankò. Magic 900.9. M di, èske w ta renmen m reponn? Li di m non, m pa bezwen reponn. Epi, entèvyou a fini nan kèlke segonn. Ok. Non, se paske ou sot di, se paske ou sot di ou konnen gen de moun nan près la k ap defann yo. Sa vle di, mwen menm nan lespri m, m te panse ke w t ap pale avè m pèsonèlman. Non, men m di ke ta kapab gen moun nan près la ki ka defann yo, paske maten an, kan m tande Bob C. nan Radyo Karayib, ou wè m di Bob C. E m ta renmen l fè yon entèvyou avè m. Si l ap tande m, donk m ta renmen l rele m pou di m kilè n ap fè entèvyou a sou menm emisyon sa a. Donk m panse ke moun ki fè kominikasyon, donk si n ap pale de yon akizasyon ke m fè, donk ou pa ka pale m de yon entèvyou m te fè ak yon lòt moun, yon lòt rankont ke m te fè nan menm radyo sa a, lan ramase. Donk sa vle di w ap chèche agimantasyon pou devye sa k ap fèt la pou kapab voye opinyon w lòt kote. Men malerezman, li wè ke lè l fin pale ak Ketler pandan l ap pale ak Ketler a, Ketler te dige tèlman te gen kontradiksyon. Li t ap pale avèk le prezidan Cantave, m pa konn si w t ap tande, li te wè tèlman gen de kontradiksyon e se li ki te di, a Cantave w ap mal pase wi. W ap trè trè mal pase prezidan. Donk nou poze w yon kesyon, w pa janm ka reponn, donk nou ta swete ke w di n wi ou non. Epi lè sa l ba l poul la, l reponn. Donk m panse o nivo de la kominikasyon, j'ai parlé sur Vision 2000 avèk Valéry, lè l fin pale avèk Senatus, senatè Senatus. m pale avèk Louko, lè m fin pale avèk tout. Anpil entèvyou ki bay, gen anpil repons ki bay. M pa t sipoze pale, m te sipoze tann tande moun yo reponn paske se yon konferans de près, se yon akizasyon. E m ap di w, se pa sèl yo non m pale avè yo. M al nan, m al nan salon, salon, nan konferans lan, salon diplomatik la. Mwen akize premye minis lan devan l avèk tout minis yo, mwen menm, Oplan, senatè Youri e Ketler te la. Ban m mande w sa, ban m mande w sa. Mwen, mwen, mwen. Pa kapab premye minis, paske w mal kòmanse, se nan koripsyon. Wi, jisteman, sa vle di ke se de koriptè. Men ki moun ke l te voye kote m pandan 2 fwa. Men ki moun ke l te voye m pandan kote m pandan 2 fwa e m ba l de non. E l pa t ka di, e si sa m di a se pa vre, ke l al nan radyo, oubyen li demanti m, mwen di l men kiyès ki te ba l kòb la. Ban m fè, ban m fè, ban m fè yon ti kout, ban m fè yon ti kout tou, ban m fè yon ti kout, ban m di w. E senatè sa yo e ki resevwa lajan, on parle de 100 000 dollars US pa. US, lajan ki ta kapab bay tout moun Grandans, rantre lekòl Grandans. Pa gen pwoblèm, nou pral gad sa. Moun sa yo, se de kowonpi ke yo ye, ou dakò? Tann mwen yon segonn, senatè tann mwen yon segonn, pa fèmen, pa fèmen, pa fèmen. Robert ap rele m la, Robert ap rele m wi. Ban mwen, ou pèmèt mwen resevwa Robert Celine? Misye kiyès Robert? Robert Celine, Bob C, Bob C. Ah wi Bob C, men Bob C fò w ap resevwa l men fò l dakò demen maten pou l ban m lè. Ban m, ban m, Bob C ou mèt fèmen, Bob ou mèt fèmen, m ap rele w kounya. Bob ou mèt fèmen. Wi non, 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 li mèt pale. Non, m ap rele l, m ap rele l, m ap rele l kounya. Ou mèt rele l, ou mèt pale. Oh, jan m ta renmen konvèse avèk Bob C. Ban m rele, ban m rele, ban m rele Robert Celine di Bob C, paske jisteman. Le correspondant que vous tentez. Bob C, Bob C fèmen, Bob C fèmen e n ap rele w kounya. Bob ou mèt fèmen, n ap rele w kounya. Ou mèt fèmen telefòn nan, n ap rele w kounya. N ap eseye rele Bob. E bon, Bob genlè pa gen telefòn nan, pa gen radyo. Bob.